Kelly, m egrèt sa pou ou. M tande w ap vin pran pòz ou renmen Simon. On nèg m si renmen. Bon Nelly, li jan Nelly nwè sa. Li wè Simon sanble avè l. Nelly rete li nwè kon lank, li pa wè Simon s on blan Simon ye. Simon s on blan menm jan avè m li ye. Si pou Simon ta gen yon menaj, ta gen yon moun, se mwen l ap pran. E m p ap kite l pou Nelly. La m deja wè pral gon zen la. Lè l ap di l renmen Simon. Men èske Nelly konnen m ap kite Simon pou li? Mwen menm limena. Gade kòman w ka jere sa pastè. Oh ah se vrè frè Nicolas e poutan mwen m panse tout bagay te ok wi. Paske ou konnen gon seri de bagay se pa mwen menm vrèman ki anchaje pou fè yo koz legliz la gen komite m panse komite legliz la pran eskonsablite l nan tout bagay sa yo wi. Paske komite legliz la ta sipoze pran eskonsablite l nan tout bagay sa yo. Se pa mwen menm dirèk pou yo t ap tann ki pou mouye men mizisyen yo. Sa fè komite legliz la dwe ap voye zye sou chak moun ki vrèman enpòtan, ki gon travay ke y ap fè anndan legliz la. Yo dwe voye zye sou moun sa yo. Se pa mwen menm ke yo bezwen tann ni ki pou di ki pou fèt. Komite legliz la dwe pran reskonsablite l nòmalman pou l fè tout sa ki depan de asanble a. Mèsi anpil dèske w di m sa. M pral pale avè komite a pou yo ka jere sa. Ebyen dakò pastè pam, m pa rete non, m tou deplase e pita na wè nan sèvis yo. Mèsi dèske w konprann mwen. Pandan travay Bondye a fè nou ede l avanse nan tout sans. Mèsi pou konpreyansyon w dèske ou asepte resevwa m e ou dakò nan tout sa m di yo. Mèsi anpil. Bonswa frero kòman ou ye oh wap fè yon flannè la frè pam ou vin chita la pou kont ou wap veye ti medam yo bò lari a frèm sèman ou konnen bagay yo fò ou kontwole tèt ou wi sa wap fè bò lari a la menm frèm. Bonswa sè, mwen trè byen gras a Dye mwen pa pi mal. Oh bon apèn m kite w lakay la la epi w gentan deplase ou pran lari a. Sè man Rosika, wa konnen se nou de sèlman manman m ak papa m genyen. Sonje m di w pou kenbe dinite w. Paske deyò a plen bann ti vakabon. Se sèl de koze fi y ap chèche pou yo lage atè. Veye w nan lari a. Ak tan sa a n ap viv la a, Ayiti sitèlman pyeje. M pa dakò pou w ap mache konsa pou kont ou nan lari a non sè m. E sitou w konnen m jalou. M p ap pè kraze kenpòt jèn gason pou ou non. Paske sè m ou ye, m p ap kite vakabon pase w nan tenten. Mwen menm limena fanm Jeremi ki ta kite Simon pou Nelly. Wè si pou m ta tan pou m ta pèdi Simon, m ta pito fann Simon de mwatye pou nou chak ta pran mwatye. Tan lè Nelly panse m ta kite Simon pou li. Nou ta pito fann Simon de mwatye olye pou m ta kite Simon pou li menm sèl. Mwen menm fanm limena a nan Jeremi. Nelly konnen m pral ba l piyaj. Chèche Nelly agoch m pa wè l, m chèche l adwat m pa wè l. Antouka Nelly adoube tout sa w vle m vle l tou. Si w ta di se Simon m pral kite pou ou zanmi an tou kraze. Antouka a nou de Nelly. Sak pi fò a kòm se fanm okap ou ye mwen fanm jeremi nou pral sonde kò nou nap wè kiyès kap kite pou lòt e kiyès kap genyen batay. Bonswa Nelly kòman ou ye e kòman tout bagay ye menm ou anfòm cheri A ou pa konn rezon ki fè m vini la jodi a. Pote yon bòn nouvèl pou ou. Paske sa fè plizyè jou m wè m pa janm wè w. Epi m di te m vizite w. Epi an menm tan m pote yon bòn nouvèl pou ou. Oh, bonswa Wosika, mèsi anpil lefètke ou chwazi w vin wè m jodi a, paske se konsa de moun dwa zanmi, depi w pa wè youn, ou dwe chèche vizite l pou konnen kisa l genyen. Epi tou mèsi davans lefètke w di w pote yon bòn nouvèl pou mwen. M ap espere ke nouvèl la rete m byen. Piga w rete kè m. Non cheri, nouvèl la pa twò yon bòn nouvèl, li pa twò yon bon nouvèl. Rezon, m rankontre Simon, ti nèg ou di w renmen anpil la, m rankontre Simon ap pale ansanm avè Limena. E kòm ou konnen se zanmi m ou ye, e ou t ap pale m de Simon, ou t ap pale de ti nèg sa ou wè legliz la kòm ou renmen anpil. Epi m jis di fò m chèche wè w pou m ba w nouvèl la, paske si w kwè nan Simon, li pa ka gentan wè nan yon lòt fanm pou l al pale avèk yon lòt fi ankò. Sa fè m di fò m ba w nouvèl la. Gad on nèg m ap chèche mesye, gad on nèg m ap chèche. M pase lakay li epoutan men kote l vin chita l ap pran bon van bò lari a la. Deja konnen se la pou m twouve w, depi m pa jwenn ou lakay ou, konnen depi m tcheke w la m ap jwenn ou la. Sa k ap fèt frè Nicolas, kòman tout bagay ye menn? Kòman w pase jou yo menn? Tout bagay anfòm? W ap pran bon van bò lari a la? Oubyen w ap veye kèk ti fanm la papa? Si m konnen se jèn jan w ye depi w chita la, se kèk ti baz w ap veye la. Nèg anfòm zanmi pa m, nèg anfòm gras a Dye nèg anfòm. Non monchè pa gen bagay konsa, m chita bò lari a m ap pran bon van byen se vre men Se pa okenn fi m ap veye non menn, se pa baz m ap tann ni se pa fi m ap veye. Kòm m chita lakay la m p ap fè anyen, m vin chita bò lari a, ap gade 100 pran. E m ava p wè machin k ap pase, ou konnen chita lakay la e pa anyen m ap regle. E rezon sa k fè w wè m chita la. An ok frè pam, sa enpòtan wi, tan w chita lakay vre pito w chita chita w bò lari a, menm lè lari a pyeje ou konnen kesyon de kidnapè ap fin avè nou nan peyi a la, nou oblije kanmenm, nou pa ka rete fèmen anndan kay poutèt kidnapè. An se vre cheri, an ou rankontre ak Simon sou plas la ou rankontre avèl, ou rankontre ak Simon sou plas la pale avè Limena. E m kwè nan Simon anpil anpil wi. Ebyen si te sa, m pral pou Limena.